papa. Ba yo kontwòl ou menm non, bro. Ah, ou konnen men, nèg poze, papa. Byen pase, men, w ap byen jere bagay yo, men, shit. Yo, an pasan, men, ban m ba w yon blag, men. Ou konnen m sot kwaze avè ti nèg ki te lekòl anba a, men. Kòman rele misye menm? Bawon, Bawon, wi. Yes, men, Bawon aka, men. Yo, m kwaze a misye menm. Nan kisa w konnen misye ap travay, baz? Nan kisa? Nan konstriksyon? Yo, konstriksyon. Kè m fè m mal, baz. Misye nan bagay basou misye ap travay, wi, men. Basou le pa bagay santi, bagay kote yo jete fatra. Bagay santi, men. Ah, men, misye. Epi, si w konn pou ki rezon misye ap fè sa, menm? Pou l okipe madanm li, baz. Pou l okipe madanm li? Wi. Oh, shit! Epi misye pa janm travay, menm. Yo, genlè misye pa janm travay. E sa k pi bèl la, misye pa gen pitit a fanm nan menm. Oh, poukisa tout sakrifis sa yo, menm? Yo. Monchè, ey, sa w konnen tou, menm? M te kwaze a misye tou, wi, menm. Misye mande m pou m tcheke yon bagay pou li, menm, pou l te ka degaje l. Menm ou menm tou, m ta pral pale sa ansanm avè w, wi, bro. Yo, mwen premye bagay m di misye lè m prale, ke m ap fè tchèk yon travay pou li paske m gen yon patnè m menm. Patnè m nan gen yon bagay, otèl menm, ke m pral chèche yon travay pou misye, pou misye ka travay ladan l. Ou konprann sa m di w la menm? Ban m di w yon bagay. Yo, paske misye patnè m li ye, men m pa ka lage misye konsa menm. Ban m di w frè, misye pa move nèg non. Misye pa move nèg. An nou gade menm kòman nou ka met tèt nou ansanm menm pou n tcheke yon bagay pou misye. Ou konnen responsablite menm pa dous menm. Sitou ou konnen laplipa de fanm isi kounye a menm depi w p ap travay menm, yo pa wè nan ou non bro. Yo, m konnen sa w di a menm. N ap bat pou n jere sa bro. M pran nimewo misye menm. Depi m jwenn travay la oubyen w jwenn li, annik ban m bri, bay misye bri menm pou n ka met misye travay. Paske misye pa ka patnè nou menm pou e nan basou l ap travay. Mwen menm tou bro m gen nimewo telefòn misye menm. Nenpòt lè sa k tonbe mwen m ap di w epi n ap rankontre ansanm pou n jere misye menm. Ebyen, monchè, m pa lage, m pa rete non papa, on kote m ta prale la frè m. Kontan m kwaze avè w papa. Paske m sot tcheke yon bagay lòt bò a la e retounen m ap retounen m kwaze avè w la menm. Monchè, misye gen chans menm. Nou tou lè de ap tcheke pou misye menm. Tande, pridan menm. Respè papa. Poze mwen, mwen bèl monchè. Ya, respè. Mesaj la, wi. Sonje m te gen yon repons pou m ba ou? M ap panse la, m wè tèt mwen anvi eklate, m di ban m rele w pou m fè ti pale avè w. Sa k pase? Ou enterese? Anvan ke m reponn ou, konn kisa k pase? E zanmi m ou ye? E san m ou ye? Piga m, w ap kite m tonbe nan tou non. Ki bò tonbe nan tou sa? Bon w ansanm avè m. M t ap pale m de li, m kwè l renmen m tou. Kòm m pa nan kè moun nan konnen. Mwen m te plis reponn pou sitiyasyon konn kijan bagay mwen ye deja. M te swete pou m kapab. Si w tande sa m di w la. M deside pou m reponn mesye a. Nèg mwen deside. Paske sa te di w panse ansanm avè l. Èske w si ke l ap jere m? Pou m di w l ap jere w, m di w nèg la yon bòs li ye. Ou wè m ap gade eta menm, gade manman w bèl vre men fò l ta byen jere m wi. Non, l ap jere sa. Kote l fè ti febli, m ap ogmante. M pa ta renmen m ap kouri pou lapli pou m tonbe nan rivyè. M pa kwè sa fèt. Antouka e sa m te rele w pou m di w. M rete m ap panse avèk sa, m di ban m rele w pou m di w men ki desizyon m. M kontan ak sa wi. Ou bon zanmi. M tou bon zanmi, m pale avè w, m tande tout bagay. Ok. M te tris wi, m mèt kòmanse. Oh, m mèt kòmanse souri. Ebyen ok ma chère. Yeah. M ale. Ou pa rete non. Oh non, m pa rete, m pral kote w ye. Ou pral kot bòs ou. Ki bò bòs sa? Sa e pati m pral pati yo te rele m, m tou vin jwenn ou paske kè m cho paske m te pale w bagay, m pa vle yon lòt bagay. Pale mesye a byen de mwen wi. Oh non, m pale byen de ou. Se pa sèlman bon sèvis pou l ban mwen, fò l jere m. Oh non, fò l ba w sa tou. Yes. Ale. Fè pridan. Ok. Mwen ale, m ap vin fèmen pòt la. Kè m kòmanse kontan la wi. E m ap reflechi pou m wè kijan m ap fè jere gwo po sa ki anndan lakay mwen an la. Ya, fò m fon jan m aranje sa. E m pa vin pèdi chans yon trèt li menm non. Gad yon chans m jwenn mesye. Men bagay sa, pral mete m an pipo pou m jere. Depi wè nèg sa tonbe kay mwen santi pou l ban m pwoblèm, l ap deyò. Fò m jere l. Bèl timoun tankou m. Hey! M pral fè yon jan la m fè l. Tout bagay pral chanje. Bon, pa okipe w. M gen kèk bagay m al achte, ban m tou al jere sa. Sa w vin fè la? Ou menm m wè la wi. Sa k pase? Ou pa twò bèl konsa. Vin non, vin pale avè m non. Ki kote l? Fanm nan. Sa k ap fèt? Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. M ap tande w. Ou konnen sa Charly fè a mwen la pa renmen l. Kisa l te fè la? Li vin lakay ou, li vin retounen pandan se tèlman nou gen menaj. Pitit la pa gen nan bagay ki pa konsène w tande. Wè sa l fè a, se yon byen l fè pou mwen. Ou pa ka fè yon ide. Se yon byen pandan se tou gen mari nan kay la? Ki mari? Moun ki pa itil mwen anyen an? Depi kilè? Antouka, m gentan avèk moun mwen. Ou gentan avèk moun ou? Yes! Yon byen l fè pou mwen, wè gade kote w jwenn mwen, m ap achte nan boutik. Lòt semèn nan la. Gade papa. Sa w fè? M gentan avèk moun mwen. Ou konn sa k rele moun gentan avèk moun yo? Non Vava. Bagay yo twò fasil, m pa t panse sa, m pa t panse te konsa. Ou gen mari nan kay, Ki mari? Sa k nan tèt mwen la, ou rele l mari? Ou rele sa mari? Nan ou gentan avè l, pa vre? Antouka m avèk moun mwen. Moun mwen, ya, moun mwen. Pandan se tan ou gen mari nan kay, ou fè Ki mari? Moun nan ap redi di m. Paske m pa konprann sa w ap di m la. Sa ou pa konprann nan? Sa ou pa konprann nan? M tande w gentan renmen a mesye a. Moun mwen mesye a ye. Ou tande? Ou konnen? Ou konn mesye a depi kilè? Men moun ki nan vi m nan, yon lè m pa t konnen l tou epi aprè sa m te vin konnen l. Kisa k pase? Men moun sa w gentan konnen l plis wi ke moun ou fèk rankontre a. Ou konn kilè moun nan, ou tande dyaspora. Sa w pa nan, sa w al fè pou mwen? Ou konn kilè l ap nik rete l disparèt ou pa janm wè l? Sa p ap rive. Chalou bon moun li ye, depi wè Chalou pale m de moun nan se ke moun ap ban m bon sèvis. E poukisa l pa t pran li menm? Li gen jalouzi w ap fè la non, sa k pase? Jalouzi poukisa? Pou sa w wè a? Kisa w wè Chalou? Pa vre lòt semèn nan lè w pral vin gade, depi w wè m sèlman tèt ou pral bon. Santi m raz chak lè m ap mache nan boutik. Anben papa, lè mwen nan dyaspora. Ap wè. Antouka lòt semèn nan madanm bòs ou pral rele m. Madanm bòs? Ya. M swete sa. Kè m kontan wi pitit. Ou pa renmen lè kè m kontan oubyen m pa konprann? M pa renmen lè kè w pa kontan. Ou gen mari nan kay. Ki mari sa? Ou a yon moun deyò. Yon gwo po lakay lan ap. Ou pa konn kilè moun sa debake l ale. W ap leve pou tande. Ou aktyèlman la m kòmanse santi m byen kote m ye a. Ou pa ta fon ide. Ok? Ok papa. Mèsi pou konsèy ou. Al nan wout ou non. M pa santi m ta kite w ale tou non cheri tèlman w ap manke m men fò w ale paske w konnen gen bagay m bezwen. Reziye w ale cheri e gason ye. Gason ret gason. Ou konnen poutèt mwen oubyen manke m. M poko menm ale w manke m men ale cheri. Ale tande bebe. M ta kriye pou ou wi men ale. Mesye, depi lè yo fin pase nou travay la menm, m oblije chache m ap chache. Se ou gen madanm, ou pa ka oblije pou ret chita pou ap gade epi vwazinaj ap veye. Gen bagay ki pa vle. Epi, jan m wè bagay yo ye la frè m, chache. Chache a se youn, men èske w gen pitit avè l? Monchè, m poko gen pitit avè l, men m pa vle pèdi fanm nan. Kòman w pa vle pèdi l? M pa vle pèdi fanm nan. E se sa li ye, men travay, pa pèdi fanm nan. Oh, jan mwen renmen fanm sa menm. Yo, fanm sa ekspè m wi frè. Men baz, m te tande yon bagay k ap pale la menm. Ou tande l deja menm? Sa l ye la fanmi? Non, m pa ka di l jodi a non, m ap gentan pale l. Bon, e frè m ou ye. Non, ou konnen m bagay fò w di m li menm. M prese menm, m prese. M prese men yon travay m pral gade devan la, m pa konnen jan l ap pale fò m a di li. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. M ap pale l. Ok. Sa misye dwe pral di la mesye? Mwen kwè de madanm mwen pral vin pale wi. Pito l veye zou l avè m tande. Pito l veye zou l avè m. Mezanmi, jan m pral ateri sou men ansanm a dyaspora m yo, moun yo pa gade m twò mal nèt, m oblije met yon ti bagay sou mwen. M fè m fre. Tèt chaje. Yo genlè rive. Zòt m ap tann ou la. Mwen gad mari nou papa. Nou la wi. Mami, pa di m pase sou nou non. Pa gen pwoblèm cheri. Mezanmi nou t ap pale de li a. Ah ok. Apre sa kòman nou ye la? Anfòm wi, gras a Bondye. Se gras avèk Chayou, avèk big patnè m, bwa dwat mwen menm. M te di w sa deja. Paske isi m wè isi gen anpil plezi menm, e m kontan menm ke m antre isi menm. E m te di w pa bezwen enkyete w. Depi avè nou poste, depi wè n di w yon bagay, Eksplozif, m te di w sa deja. Sa se yon bon chwa menm, m renmen nou. Non, m te di l sa, li pa t kwè. Sa se ou k pral konnen kounye a, m pa konnen, ou te bezwen wè, ou te bezwen wè l, ou te enpasyan, jodi a, men, li nan bòl ou la. Tèt mwen te cho menm. Mwen degaje w. M anvi antre men mwen, nou pa ka jwenn viza. Ou t ap mande m, ou t ap mande m bagay, men bagay. Nan degaje w frè m. Bon cheri bon m di w. Mwen m gen ti pa m nan deja. Èske w panse menm tout bagay ap byen mache menm? Bagay reyèl. Sa pral depan de ou menm. Bon, bon m panse tout bagay te konn fèt deja paske jan nou debake rive sou la menm konnen w pa t konnen menm. Si jodi a nou te ka wè. Yo gen dwa ta fè w sipriz pou yo voye w vin wè m, ou konnen. E ap mennen nan pa di Michel te gentan avèti m ok. M kontan sa wi. M santi tout bagay pral byen mache wi. Sa pral depann de fason w pral trete m. Bon, cheri m pap ba w manti, m pral byen trete w. Ke m pral tèlman byen trete w. Bon m pa wè pase kisa m pral trete w menm. Pawòl yo toujou bèl, m ap swiv. Se vre? Ya. Bon, swiv la m pa konn renmen l. A m plis renmen pou ta plis ouvè kè w menm. Pou santi tout sa w pral jwenn yo menm se gras avèk Chari, avèk big patnè m. Se bwa dwat mwen menm. E pa gon kote misye ap antre isi pou m pa la. Tout sa w di m yo la, yo depann de ou. Konprann sa m vle di a? M konprann sa w di a wi. Ok. Ki bò chanm nan ye la, Vava? E sa m konnen. A, se ki tan bliye chanm nan? M kote a. E sa m konnen. M kite w la, Vava. Degaje w. Si w vle ret nan koup, se ou k konnen. Bon konnen. Mwen m anlè. La. Cheri. Sa k pase? Bon konnen cheri men bon. Sa te vrèman men. E m te vrèman kontan menm pou m te antre menm. E lè pou lè misye ap rele m li di m li pral deplase pou l vini menm. Bon m te vrèman santi m Li nan gou m e m kontan menm m rive la m wè misye kite yon bèl timoun pou mwen. M konnen. M konnen l bèl wi. E m ta renmen vin pi bèl. E wi bon cheri pral fè w vin pi bèl. Paske jan m wè la bòs mwen e misye se tout patnè m menm m pa gon kote misye m pa la menm. Bon cheri menm. M ta kontan tou. M ta fè w vin pi bèl ke jan w ye a menm. Ou pa t ap kontan sa? Ebyen, e aksyon pou fè wi, pa di w ap pede di m sa non. Se vre? Bon cheri, ou wè m p ap ba w manti menm. La, m ap ofri w anpil bagay ke ou pa t merite. Vrèman? M ta renmen wè sa. Se vre? M panse tout bagay ap mache ti pa ti pa, n ap rive kanmenm. Non, m pa nan bagay k ap mache ti pa ti pa, ok? Ou se yon bòs, si w ap vide yon bagay sou mwen, vide l. Èske w konprann sa m vle di la? Non, m pral fè w, m pral fè w kado de seri bagay men ou pa t eseye, ou pa t panse ou t ap jwenn yo. E m panse ou menm paspò, menm paspò ou pa menm genyen menm. E m pral fè w kado tout sa yo nèt. E menm vwayaje m pral fè w vwayaje. E pa bèl pawòl w ap ban mwen non. Bèl pawòl la cheri. Sa ou pa kwè l men wè non bòs. Sa pral depan. Fò w moutre m sa w ka fè. Vire menm. Fò n tande byen vire paske yon nèg ki gen kòb pa jwèt menm. Sa e sa m konnen. Se pa kesyon de sa w konnen. M gen kòb e m gen machin e m pral fè w vwayaje lòt kote. Pa gon peyi ou ta vle ale la m pap fè w ale paske m gen kòb. M jis vle wè sa w ap di m yo. E vre? A men m pral fè w wè tout sa w vle. Menm kay ou depi w bezwen kay isi m ap chanje w kote w ye a la. Ti kay sa menm m pa fin renmen l menm. Ou pa renmen l? Non. Mwen menm tou m pa renmen l. Si w ap chanje mwen m t ap byen kontan. Depi w vle m pral achte yon lòt kay pou ou lòt kote. Kote w vle. M vle. Sa vle di fè bagay yo. Depi w vle lòt kote m pral achte yon lòt kay pou ou pase ti tòl sa yo. M pral chanje tout nèt. Way mwen vle ok. E vre? Bon pa gen pwoblèm. Menm machin m pral ba ou menm pou pa mache a pye ankò menm. Really? Sa serye w ap di m la? M bòs wi cheri. Ou tande w bòs? Nou gen kòb nou menm. E sa Charles t ap di m nan se vre? Oh e kòb nou gen, wè nou dòmi sou kòb nou leve sou kòb. Ay nou pa konn kisa pou n fè avèk kòb ankò. Ou pral simen kòb sou nou. Simen kòb. Yo fè yon bon chwa pou ou tou wi, sa w wè. Ah chèn m renmen chwa a wi menn. Epi tou menm chèn sa yo m pral ba w gen bèl chèn lò bagay. Ou wè m sanble lajan? Ou sanble bon lajan bagay. Sa w ap fè avèk zòt la? W ap kite yo konsa oubyen? Non, m pral pwòpte tout nèt. Voye w nan salon, w pral ranje cheve w, pwòpte w, voye w clean. Ti malandren sa menm pa ka jere w menm. Yon bèl fanm tankou w menm ki ka yon ti malandren menm ki kap jwe avè w menm. Kèt menm. E pa fòt li non, lavi yon ti jan di. Cheri m pap ba w manti menm. E m panse jan nou pale a, nou pral fè tout bagay. Talè, si e bèl pawòl w ap ban m oubyen sa w di mesi? Kòman sa wè? Pa fè m ri pou granmesi non. Oh! M pap ba w manti cheri. Tout bagay e pral byen mache. E vre? Wi. Woy! Men mari. Talè. Cheri. Ah, cheri. Kòman ye cheri? Ou pa salye m menm. Zanmi m oubyen ou pa konnen Chalou? Non, zanmi m, mari m. Bonswa. Ate la granmèsi. Ou anfòm? Mwen poze m wè w mal m salye w, m pa ou konnen, ou konnen moun kay la m. Sa vle di, m pa konnen, m pa bezwen enkyete w. Non, ou pa bezwen okipe w, ou konn se avè m li ye. M pa bezwen enkyete m, pa di mwen, mari m se yon moun ki cool li ye. Chalè zanmi. M pa gen pwoblèm. Bon, wè pou m byen wè, m byen kontan ke yo vin wè w. Si yo te ka vin wè w chak jou lè m pa la, m t ap santi m byen. Non, sa vle di, ou pa pou pa ret nan kay la pou kò w. Ou konn poukisa m di sa? E paske m wè ou yon ti jan frekan, ou konprann? Non, m konnen. A vre di, gen je m pa t konn wè. Non, m gen dwa panse ou pèdi konfyans nan nou, ou konnen nou p ap fè nenpòt bagay. Bon, e zanmi madanm mwen ye. Se wè kay pou nou, nou ka vini chak jou. Nou ka vini depi m pa la, olye pou madanm mwen rete pou kò l nan kay la, nou ka vini. Non, nou konn sa, nou konn kay la e kay nou, nou konnen pwoblèm yo. Ou konnen kijan nou ye, bagay, nou pa tèlman gen tan, madanm nan tou, ou konnen kounye a ak bòs la ap vire, ou konnen. E mwen nou byen fre la. Ale ou pral ale wi cheri. Oh bonè konsa nou pa fout prese. Nou la lontan. Non yo la lontan. Apèn yo pral ale pou vini. Dayè ou konnen, bon ou vini, kounya se tan paw, ou konnen, nou pa ka tèlman. Kanmenm, n ap wè ankò. Oh na, monchè. M ta kontan nan moman m la. Kay la e kay nou, kay la e kay nou, n ap toujou wè. Ale cheri, m ap tann ou. N ap pale. Ok. Bye bye cheri. Dakò, dakò. N ap wè. Dakò zanmi. Li anfòm. Sa w gen la cheri? Oh, m kontan. Si yo te ka vin la chak jou. Lè m pa la, mwen m pa renmen lè w nan kay la pou kò w. Ou konnen, m te byen. M te byen tris epi Charou vin la l vin wè m. M santi m kontan. Cheri genlè pa fè anyen. Sa k pase la? Gen bagay la. Al fè yon bagay ou manje. Grangou m grangou wi. Al fè yon bagay ou manje. Mwen ap di moun yo vin la ou pa fè anyen pou yo. Jan m grangou la mesye. Genlè madanm nan k t ap bwè sa. Men ok cheri m pral fè, m pral fè, ou mèt al kouche m ap fè manje pou ou. Regle menm manman, depi lè nou sot kay vava m pa janm wè w non. Ou konnen m la m poze e ou menm wap fè sak bon? Wi la pitit map swiv, map pran zen nan lari a. Tèt chaje, sa w di m la? Ditou, pandan se tan nap pale la m gon zen pou ou wi. Oh banm zen an non. Avan yè, ou konnen lè nou t al anba kay vava, Chayou te pote yon nèg pou li. L al pale avè l bagay, li te fache, l te leve l ale. Avan m al lakay li a, lè m rive, m pale avè l, m al ba l lòt li. Epi, fi a pran pale ban m. Jou antere a pitit la asepte l. Fason l pale avè m la asepte l. Sa vle di ou di m li asepte renmen avèk nèg la Chayou te pote pou li a? Sa w di m la? L asepte. Men Chayou anraje wi. Anben, jan w wè l ap pati a la, l gentan dakò. E fason l ap pale a, e kòmsi m tande l, li pral kite a sa. An, sa vle di Vava pral kite mari l li a? Jan w tande a, depi pale m pale avè l, li pa vle tande m, konnen zanmi nou ye, nou la pou n pot konsèy. Pitit, m pa ka fòse moun nan, m pale avè l. Li pale m pale avè l, li pa vle tande m, ou konnen se zanmi nou. M pale avè l pou l te ka eseye konprann. Ou konnen moun yo gen anpil tan ansanm, depi lè moun sa yo ansanm, nou konnen y ap plezi, y ap bagay. M pale avè l pou l te ka konprann yon fason pou l te ka kòmsi pa fokis sou dyaspora sa Chayou pot ba li a. Li pa konn kiyès moun nan ye byen, li nik jis wè l, li gentan anvi al sou li, yo gentan anvi renmen, m pa konnen. Sa vle di yo renmen? An men fason l pale avè m e sa l di m. Gad. Li pa di m yo renmen men fason l pale avè m e sa l di m. E l gentan depi w wè l gentan, li gentan ap bay ti nèg la move jan fason l pale avè m paske Li gentan di m lap mete l deyò. Kèt, gad jan Vava anraje. Bon Vava pa menm konn moun nan menm. Jan w tande a. Li pa menm pran sanl pou l konn ki jan de moun li ye. Li kite lòt zanmi ki vin ba l konsèy, sa vle di l renmen avè l. Tout pale m pale avè l, li pa tande m. Ebyen, antouka, n ap swiv, piga bagay yo vin mal pou li nan demen si Dye vle. Sèlman m konnen dyaspora sa l pa menm konnen an, moun sa yo pa fasil ret a moun. Tèt chaje. Mwen menm sa m te ka di, e de jèn nou ye, nou zanmi lontan, koz nou pa pral kite pyès moun ki pral ba nou konsèy vye bagay. So, n ap panse avèk lavi a, kòman l ye. Nou p ap kouri al pran yon moun pou ta di ou pa konn ki jan de moun li ye, nou p ap kouri al pran. N ap swiv, men antoulèka, n ap kontinye swiv toujou, paske nou pa konnen. Mwen menm la m ye, m ap swiv. Sèlman m konnen, pale avè l dyaspora sa, li p ap ret avè l. Enben, si l pa la, si w pale avè l, li pa vle tande w, dja kite moun nan, dayè li granmoun, li fè sa l vle. Yo toujou di konsa, yon moun pi piti pase w, ki pi piti pase w ba w yon konsèy, ou te ka pran l, men si l pa pran l, sèke li santi l ap bon pou li. Enben, sa l ye wi manman. Chaje. Men pitit o, lakay ou a m t ap rive la wi, sa w panse n ap tou ale? Ebyen, n ale non sista pitit. Gen zen wi.